pa vin sou mwen la la. Sa k pase? Sa k pase cheri? Sa w gen bebe? Baby, ou kwè jodi a? Ou pa pral travay jodi a. Tande. Bebe, m pa gen anyen w ap vin di m la cheri. Men fòk ou tande m cheri. André jou frè m sa. Poukisa ou tann se chak fwa m pral travay se lè sa w ap maniganse aksyon sa? Bebe èske w janm gen tan pou mwen nan kay la? Men m la avè w leswa men poukisa ou pa pale avè m? Se pandansetan se lè m pral travay la se lè sa w chwazi pou rete m. Men tou bliye lè w vini w ap di m ou fatige ou fatige se kabann ou pran. Men pa gen sa cheri. Cheri fò m al travay. Paske ou wè jan w bèl la la, si m kite travay la, ou pap bèl konsa, m pap jwenn kòb pou m ba w pou fè facial. Gade monchè, vouzan pou w ak tout jan m bèl, m bèl. Ban m di w. Cheri, ou pa k malelve konsa. Ou ka tande m? Wè ban m di w. Ou wè koze travay, travay, travay ou sa, lè m kite w w a kouche travay ou a. Enben nou se yon pakèt pwoblèm nou ye. Pa travay, pa ban nou kòb. Ou genlè panse se sèl travay la nou bezwen pou nou viv? Tout jounen vin mete lajan, vin mete manje nan kay la, se sèl sa m bezwen? Si w pa t ka manje, ou t ap fè lòt bagay. Bon m di w, bat pou w pa regrèt akoz de travay ou sa tande. Ou gen yon lòt entansyon pou kisa m al? E pa nan travay w ap ale? Ale. M prale menm. Ale. Ou mèt ale. Nou menm fanm nou gon sèl mòd. Pa gen sa yo fè devan nou pou nou pa ta. Travay ou ki enpòtan pou ou cheri, ale, al nan travay ou. Ok baby sa fini. Pita nap jere sa ok. Demen wa dim se nan travay la wap dòmi tou. Nan travay la? Yon jou se ou pa gen tan, lèw vini se fatige, yon jou tou wap di se nan travay la pou dòmi. Ale. Sa konn si w pa gen lajan nan peyi sa, di m èske w ap ka viv? Kiyès moun nan vi sa k ap viv san lajan epi alèz? Bon w gen lajan w pa alèz, epi mye vo mwen menm m jwenn ti travay la gen moun k ap chèche l ki pa jwenn. W ap sispann rablabla nan tèt mwen pou deplase la? Pa koute emosyon, m bay travay la. Dakò? Bizou cheri kòm dabitid. Eh! Rale w sou mwen. Sa w fè la cheri? Wè ban m di w yon grenn bagay. Met sa nan kran ou. Wè sa w pa vle fè jodi a, li pa enposib pou yon lòt moun fè. Ou tande? Ebyen, fè sa k nan lide w. M pa konn kisa pou m fè anndan kay sa ansanm avè nèg sa menm. Yon kesyon de travay, travay, travay. Mwen menm, se tankou m anndan m pa itil anyen. Bon, jan nou te kòmanse di l la e n ap toujou kenbe menm pwomès la. Pou amitye nou an menn, l ap difisil wi menn pou yon moun kraze li. Monchè, nan tout ti jèn ke m leve avè l, m te di nan lavi m p ap janm fè zanmi konfyans. Madanm, di m non, sa w kon dezole konsa? M wè tout figi w kase. Gon pwoblèm la. Kisa w genyen? Ki pwoblèm ou gen konsa ki mete w nan eta sa a? Hein? Mari m k ap maltrete m nan kay la konsa. Mari w ap maltrete w? Kòman mari w ap maltrete w la pitit? M vin retwouve yon bagay nan ou menm. Depi lè m fin rankontre avè w la, m vin wè yon lòt fi. Vi ke m jwenn nan, se kòmsi m te kapab di w ou menm se plis ke yon frè pou mwen. Fason ke nou kominike, fason ke nou dyaloge, epi tou fason ke nou trase sijè ke nou gen pou nou pale de yo a e fason travay nou, nou pale sou sa anpil. Men depi lè ke nou fin revoke ansanm nan. Mari m pa gen tan pou mwen nan kay la. Tout jounen son kesyon de travay, travay, travay. M mèt anvi. M te fè tout sa k depan de mwen menm pou m t al chèche yon lòt travay. Sa petèt arive m poko jwenn travay. Men pou m byen di w, m konnen se yon nèg ki gen anpil kapasite, anpil devouman pou travay. Èske sa ap deranje w si toutfwa demen si Dye ve, m ta mennen w nan travay kote m ye a? Petèt ke w te kapab jwenn yon plas. Oh, se t ap meyè, meyè, meyè fason pou mwen. Paske nan moman la, nèg plat, nèg plat. E tout kote m depoze CV, yo, m pa jwenn. Sa t ap vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm etan done m konn kiyès ou ye, epi jan de moun sa yo vrèman ra, menm lè ke w ap soufri, paske travay ke m la di m nan, yon pakèt moun ki pa bay bon sèvis, men m konnen ou se yon sòlda, ou ka travay. Mwen menm m toujou pran sa an kè, depi ke m pran responsablite yon kote, m dwe fè tout maksimòm defò de mwen menm pou m fè sa m ap fè a byen. Pou m fè mèt travay la oubyen pwopriyetè oubyen PDG a plezi. Men sa k enpòtan pou mwen, tout sa yo se vanite, paske menm kote a yo ka toujou revoke m ankò. Men sa ke m benefisye se. Leswa i vini fatige, maten i leve, li te konn ap travay a 8 è, bon kounye a se a 7 è l prale, l ap vini byen ta, vini se monte kabann li kouche i pa sou moun. Ou seryez? Se pou sa ou fè ti figi w fini konsa? Amitye nou. Youn nan bagay ke m pa t janm, m pa t janm panse, youn nan bagay ki make m nan tout vi m. Fason nou rankontre nan travay la, e jodi a, fason nou vin ye, yo, menm m pa kwè menm fanm, ok, fanm ke yo di dèfwa se li pwazon, dèfwa yo di w se tè avèk fanm ki toujou met moun nan diskisyon, divize moun, mwen menm, fanm pa ka mete m dozado. Monchè, ban m di w yon bagay. Chak jou, m renmen m ansanm avèk madanm mwen. Pou valè gason ki gen deyò a pitit, bat mouda w. Bon sa w ap di konsa cheri? M renmen mari m, m renmen l anpil. An, ou renmen l? Ou pa menm konnen kisa l ap fè. Li pa gen tan pou ou. Ou menm ou rete chita la, m renmen mari m pitit. Fè ti figi w fennen. M p ap di w anyen. Mwen k te ou pitit, m t ap bay bouda m de tap m al chèche yon nèg nan lari a ki pou ban m tan. Ret fè figi w fennen la pou gason. W ap konn jòj. Talè, ou seryez nan tout sa w ap di yo la? Ou pa wè sa, ou wè m ap ri? Antouka, ok. N ap pale nan sijè sa. Kote ke m retwouve yon zanmi, yon bon zanmi. E m panse ke zanmi mwen menm ansanm avè w jiska lafen. Jiska lafen. M pap ka travay jodi a. Sa k pase menm? Bebe m pap ka ale travay. Sa k pase cheri? Pale avè m. M anvi w rete nan kay la ansanm avè m, m anvi w bebe. Ah bon? M ka eseye konprann ou anpil. Men ou konnen se travay la ki fò ke m ale m al travay pou m pa pèdi djòb mwen, dakò? M pa ret la cheri. Ou konnen mari w la. Ou pa janm gentan retounen yon travay, yon travay. Men cheri, si m pa travay, kòman n ap fè manje? Fòk ke m travay, bebe. Men e pa sèl manje m bezwen tou non cheri. M konnen baby, men poukisa w pa di m sa depi? Nou t ap gentan byen fè l, men la, lè travay mwen deja rive. Lè w pa kwè la patwon ki gentan ap ekri m la. Pa fè anyen baby, w ap tann mwen vini, pasyan. Lè w vini, ou pral di m ou fatige. Non cheri. Gason mòlòlò. Pa, oh baby, sa w fè m la? Konbyen tan n gen ansanm? Se pa kantite tan k kontwole non. Men fò w ka konprann mwen tou. Bag sa se ou menm ki ban mwen l. E m travay pou sa. Al ban m. Ban m di w cheri. Kite m ale. W ap tande? M eseye konprann. Sa w gen cheri? Èske se yon lòt bagay ke w gen? E pa konsa w konn fè l. Anben se yon jou, chak lè, chak jou ou fini ou fatige, chak lè travay, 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 e mwen menm nan kay isi? Men cheri, avan ke m te rantre nan travay la, m te gentan konnen kòman ke mwen menm m ka jere tout bagay. Se sèl jodi a ke nou pa gentan fè sa. Men si jodi a pase, m panse ke pita n ap fè l. Pa vre? Kot sa w pa ka eseye konprann la? Konprann mari w non. Dakò cheri? Enben se tout bon cheri. M di w pa pral travay, m anvi w nan kay la vire tounen se travay travay e mwen menm? Men poukisa la a? Èske w dakò pou yo revoke m pou m vin kouche la avè w tout jounen? Yon sèl jou w pale a yo ka revoke w pou sa enben ou pa t ap bay bon sèvis vre swa yo ka revoke w pou yon jou travay ou pèdi. Men m te gentan siyen, se pa malad m malad, se dwa ke pou m al travay cheri. Ok, ale, ou mèt ale. Lè fini na vin di se fanm ki pa bout. Ah cheri, ou twò pale anpil. An palan de sa cheri, ou wè m bon? Menm si nou fache cheri, sa pa ka anpeche pou di m si m bon ak si m pa bon. W ap fè bizou pou mwen avan m ale cheri? Poukisa w ap repouse m? Ebyen antoulèka, m prale, lè m vini n ap jere tout bagay dakò cheri? Bebe! Li fin panse sèl bay kòb bay manje nan kay sa se sèl sa m bezwen. Bwè tchò sa sankoutcha sa. M pa itil. Li panse se sèl travay la k ap montre ke li itil anndan kay isi. Kiyès? Wendy. Carlos pa la silvouplè? Bonswa. Bonswa. Antre non m ka al rele pou ou. Ou ka chita. Silvouplè, ou ka fè mwen karès? Poze kesyon an, men gade gade pou mwen silvouplè. M vrèman dezole paske li pa la. Dezole kòman? Li pa la pou fè m antre? M fè w antre paske m te vrèman bezwen. Dezole se pa ou menm m te bezwen. Bon, kare. Atann. M di m te bezwen w lontan. Non, pa fè sa. Mwen ki te gen bezwen pou Kalen, m vini lakay li. Si w te gen bezwen pou mwen, w t ap chèche wè m. M pa konprann. Ou wè, ban m di w yon bagay. Ou konn kiyès mari m ye deja, e pa vre? Ou wè, ban m di w. Nan de pwopozisyon m pral fè w, ou gen yon sèl chwa. Swa ou dakò pou fè sa m vle a, sinon m ap chire rad ki sou mwen epi m ap di mari m ou fè kadejak sou mwen. Ey ti mal, ban m di w, w ap fè l oubyen w p ap fè l? Dakò m asepte ak ou nenpòt sa. Ou p ap trèt mwen. Epi w vit djòl ou reponn. Epi fout kòmanse woule tete m. Wè. Pwòpte a byen dous.